Atansyon, atansyon, ou menm ki pa t ko jwenn chans ou nan pwogram Biden nan, se fini, pwogram Biden nan kanpe. Administrasyon Biden avèk Kamala Harris lan anonse ke yo sispann, yo kanpe pwogram nou rele pwogram Biden nan. Sa vle di, apati de jodi a la, nenpòt moun ki ta mande w kòb pou ta fil pou ou, ou pa bezwen rantre nan sa paske yo cancel pwogram nan, yo mete l sou poz alò, se pa definitif non, se tanporè yo anonse yo mete l sou poz, paske yo detekte gen anpil fwod ki fèt nan sistèm nan, gen anpil moun k ap pran lajan nan men moun, gen anpil moun ki fè anpil, anpil aplikasyon, on sèl moun fè anpil aplikasyon pou on sèl moun, donk yo detekte gen moun k ap mal itilize pwogram nan pou yo fè kapital ekonomi yo ladan l, nou konnen mezanmi, nou pa ka bay manti non, Ayisyen itilize sa anpil vre wi, men antouka brèf, yo detekte ke gen anpil moun ki pa menm ap viv Ozetazini ki fil pou moun. Sa vle di, lè yo vin wè ke moun sa yo, yo just di yo ka fil pou ou, yo fè w konprann yo Etazini, poutan moun nan pa menm Etazini, epi l pran kòb nan men w, li di l ka fil pou ou, l pa ka fil pou ou. Donk, m pa konnen kounye a, èske yo pral itilize yon lòt fason pou yo jere sa byen oubyen y ap poz li definitivman. Men se yon movèz nouvèl, paske nou konn pwogram sa retire anpil, anpil frè e sè nou an Ayiti, anpil moun ki pa t espere yo te ka vwayaje, men unfortunately, nou itilize pwogram nan mal, moun ap pran kòb nan men moun pou fil pou yo, moun ap fè anpil, anpil vye fwod andedan sistèm nan, donk yo detekte sa, e sa vin koz ke yo fèmen pwogram nan, yo pa mansyone kiyès yo retire, kiyès yo pa, pou kiyès yo poz li, pou kiyès yo pa poz li, men yo poz li tanporèman. Sa vle di lè m di pou kiyès lan, ou konnen Venezuela nan pwogram nan, Nicaragua nan pwogram nan, Ayiti nan pwogram nan, e Cuba nan pwogram nan, men yo anonse ke yo poz li tanporè. Sa vle di kounye a la, si yon moun ta mande w kòb pou l fil pou ou, si l pa t gentan fil, pa fè sa, pa depanse kòb ou, pa gaspiye kòb ou, paske li sou poz, yo poz li. Donk nou pa konn si se apre demen, apre yon mwa, apre 2 mwa, y ap retounen avèk pwogram nan ankò, paske yo pa di yo cancel li non. Yo di li sou poz. Yo anonse ke yo mete l sou poz pou yo kapab jere koze fwod ki t ap fèt andedan pwogram sa. Yo fè konnen yo jwenn yon sèl moun, tande byen wi, yon sèl moun fil pou 1300 moun. Sa vle di, yo envestige, envestige, yo wè se kesyon de lajan, moun nan pa bezwen konnen, depi w di l fil pou ou, li di w li pran kòb nan men w, l fil, li fil, li fil, li fil, menm si l konnen e gon kantite de kòb pou l ap fè pa ane pou l ka fil, pa egzanp, si moun nan ap fè yon 40, 50 mil dola, li menm li pa wè l pa tande, l fil pou nenpòt 10, 20 moun, of course, y ap toujou rejte moun sa. Men lè yo rejte l la, epi yo vin kòmanse sispèk ke moun sa li menm li fè l, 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 malgre yo rejte l, li fè l, li fè l, li fè l, li fè l, pandansetan l pa kalifye pou l fil pou tout moun sa yo vrèman, enben yo vin konprann ke se yon fwod k ap fèt ladan l. E yo jwenn gen moun k ap viv Meksik k ap fil pou moun Etazini. Sa vle di moun nan Meksik, epi li fil pou ou, li di w l ap fil pou ou nan pwogram Biden nan. Sa vle di, li pa fè sans. Kòman pou yon moun fè ap viv nan yon lòt peyi pou l ap fil pou yon moun pou ka vini Etazini? Sa vle di ou pa menm ap viv Etazini. E lè w fil nan pwogram nan, ou di moun sa ap vin lakay ou, l ap vin sou responsabilite w. Enben, anpil moun, anpil nasyon, se pa sèlman Ayisyen, anpil nasyon itilize pwogram nan mal, se pou yo fè kòb sou li. Donk, Etazini, gouvèneman Biden avèk Kamala detekte ke gen iregilarite nan pwogram nan, gen fwod nan pwogram nan, yo deside retire, alò, yo deside mete sou poz pwogram sa. Donk, di m kisa w panse nan yon kòmantè. Èske moun sa yo k ap fè fwod yo fè mal? Èske w ta renmen pwogram nan repran? E èske tou, bon, fò m di nou yon bagay tou, moun ki te la deja yo, moun ki te gentan nan sistèm nan, pa gen moun ki ka di anyen de sa, paske yo pa anonse ki desizyon ke yo pral pran avèk moun ki te anndan sistèm nan deja. So, ou menm ki te gentan fil pou yon moun, e bon, yo pa ka di w y ap apwouve, yo pa ka di w yo p ap apwouve, men yo pa mansyone kisa yo pral fè avèk moun sa yo. Donk, m panse meyè solisyon an, se tann, paske pou nou konnen èske y ap apwouve tout moun ki te nan sistèm nan deja, bon, nou ta swete yo fè sa, e oubyen y ap just cancel tout moun ki te nan sistèm nan. Men, an atandan, yo mete poz sou li, pwogram sa li poz. E kounye a, menm si yo ta fin apwouve w, se vre, e ou konnen gon travel document fò w ta pran, men si yo mete pwogram parole la sou poz, kòman yo pral fè sa, e èske y ap kite, e èske moun sa yo otomatikman depi yo apwouve yo, y ap tou voye travel la pou yo, oubyen èske y ap kite opsyon pou fè travel document? Donk nou poko konn sa k ap fèt, men an atandan, yo cancel pwogram Biden nan. Èske w pa kwè m? Gade la, se pa mwen ki di li, se Fox News, e youn nan pi gwo jounal nan mond lan. Donk, epi anpil lòt jounal pale de li tou, men m pran Fox News kòm referans pou m di w ke an atandan, yo cancel, yo poz, yo mete sou poz pwogram nou rele pwogram Biden nan. Nenpòt moun ki ta mande w kòb kounye a pou l ta fil pou ou, di monchè, m pa gen kòb. Oubyen si w te gen kòb ou nan yon moun ki te gen pou l te fil pou ou, di monchè, voye kòb ban mwen, paske pwogram nan, yo mete l sou poz. Sa nou rele standby oubyen an atant. jiskaske yo pran yon desizyon ki fòmèl pou yo di y ap retounen avè l oubyen yo p ap retounen avè l. Kite nan yon kòmantè pou mwen kisa w panse de desizyon sa a administrasyon Biden nan pran. E èske w panse se yon bèl ide? Èske w panse l pa bon pou nou? Èske w panse l bon pou nou? Donk, m ap vini, fè m konnen nan kòmantè.